Ansyen prezidan Jocelerme Privert, se yon ajan dominiken li ye. E l konnen se yon ajan dominiken li ye, tout moun ki nan politik konnen ke Privert, e pa li menm sèlman non, gen ansyen, lòt ansyen prezidan e lòt, se de ajan yo ye, yo la. Dayè tout enterè yo kounye a se an Repiblik Dominikèn li ye, se la yo gen kay, se la yo rete, se la yo rezide, se la yo gen biznis. Nèg sa yo se de moun, se de espyon. E gen anpil jèn ayisyen la k ap travèse Sendomeng toutan ki se espyon, k ap travay pou fòs zame, pou G2 e J2 e nan Repiblik Dominikèn. Donk nou chaje espyon dominiken la. Donk wi m dakò anpil avèk enfòmasyon ke pastè Moïse ba w e ke w genyen la e ke w pataje avè nou an. Se vre se yon reyalite, gon enterè. Men pi bon bagay pou BSAP ta fè, se pou BSAP, ajan BSAP yo ta poze tèt yo kesyon, kisa yo ye menm nan peyi a? Yo pa bidjetize, yo pa peye yo. Yo pa gon goud yo ba yo. Fòk yo ta poze tèt yo kesyon. Ki wòl yo an reyalite? Ki wòl Leta ba yo? Prèske anyen. Chak sa yo fè nan chak baz, ministè anviwònman peye 5 ou 6 nèg, yo ba yo yon chèk. 5 ou 6 nèg sa a yo, se ajan sistèm nan ki la pou destabilize tout mouvman ki te kab fèt. Men se yo k pran pòz yo pi renmen peyi a. Si w okipe bouch yo, w ap panse yo renmen Ayiti vre. Men yo gen kòb ministè anviwònman nan men yo, yo gen kòb sistèm nan nan men yo pou yo asire yo bòykote, yo kraze tout mouvman de rezistans. Ò, kòmandan Kodio se yon nèg ki te kò e am nan mouvman pou Ayiti. Kò e am li te bay tèt li. E li te trè vokal. Donk nèg yo itilize pwòp zanmi l, pwòp moun ki konn manje avè l, pwòp moun swadizan k pou ta ede l, bakòp li, pou yo asasinen l. E se konsa ènmi an toujou fè. E jan w di la, wi gen polisye. Lè nou di ke youn nan pi gwo pwoblèm Ayiti k fè n pa kab jwenn wout nou, k fè sistèm sa kanpe la, se lapolis nasyonal. Se yon verite l ye. Se yon komisè polis mwen te ye. E Wanament se te premye pòs mwen te gen lè mwen antre kòm komisè de polis. Donk mwen gen respè pou lapolis. M konnen gen anpil polisye k ap bay vi yo, k ap riske vi yo, k ap batay ak gang, batay ak moun chak jou pou eseye fè Ayiti vin pi kalm. Men wo eta majò lapolis la kowonpi jouk nan zo. Moun k ap dirije lapolis yo, tout se tchoul anbasad amerikèn, tchoul Repiblik Dominikèn. Yo pa vin la pou yo fè travay Ayiti. Sinon travay, nou ta gen sekirite. M toujou di w pa gen pwoblèm sekirite reyèl an Ayiti. Se yon blag li ye. Se yon makiyaj li ye. Nan 3 mwa pa gen pwoblèm la k pa t dwe rezoud deja. E menm jodi a ankò, nou pa menm bezwen Erik Prince, nou pa bezwen anyen. Ak fòs lokal yo, nou kab rezoud pwoblèm sekirite peyi a. Tout moun konn sa. Men anyen p ap fèt, paske konplo a ki fèt sou Wanament la, fò n pa pran l se yon kesyon bagay Wanament sèlman. Se yon konplo nasyonal. E anvan yo fè sa y ap fè nan Wanament sou fwontyè a la, yo asire yo kraze tout enstitisyon peyi a. Ou pa gen yon enstitisyon k ap mache, lajistis ou a kowonpi jouk nan mwèl. Lapolis ak lame n nan, se 2 tchoul, 2 milis politik. Tout moun k ap deside pou peyi a jodi a, sektè prive, mafya a, se li k an kòmand, se li k gen kòmand. E tout twa ka enterè yo an Repiblik Dominikèn. Yo pran Ayiti pou yon gwo mache, pou yon gwo kwabosal, yo vini, yo fè yon kòb, epi yo tounen al viv Sendomeng oubyen yon lòt peyi. Sa ap rete sèlman lè konplo sa a ke ap fè sou do peyi a nou menm, ke kòmandan Kodio viktim jodi a la. Tankou gen plizyè lòt moun, prezidan Jovenel viktim, paske se menm konplo a. Anpil moun viktim. Toutotan nou pa fè yon konplo nasyonal tou pou n kanpe anfas yo, nou p ap kab dejwe plan nèg sa yo. Se pa konsa ou wè depi 17 oktòb 2024, mwen menm ki te konn ap pwone yon revolisyon pasifik lè m te fenk rantre. Paske wi gen dwa gen revolisyon pasifik. Pou moun ki pa konn sa, sa te gen dwa fèt. Men lè m fin fè etid, m fin gade, ou wè 17 oktòb 2024 mwen di, nou pa gen lòt chwa. Pa gen demi mezi. Nou pa gen lòt chwa ke asire n ke pèp la gon gwoup ame ki la pou defann enterè Ayiti. E jodi a la, si nou pa met tèt nou ansanm, si nou panse se nan pawòl, si nou panse se nan bèl analiz, nan nèg k ap pran pòz pasifis, wi lavyolans non, m ap di yo, raple yo, pandan y ap di pa de vyolans. Mwen m pa renmen vyolans. M p ap pwone lavyolans. Men n ap mande pou yon pi bon Ayiti. N ap mande pou yon Ayiti souvren. N ap mande pou krim sa yo sispann fèt. E sèl jan pou n fè l sispann fèt, se lè nèg yo konprann ke nou menm tou nou pre pou fè yo viktim tou. Paske yo toujou met nan tèt yo se yo sèlman ki ka viktim moun. Yo toujou met nan tèt yo se yo toujou ki ka kraze moun. E jiskaprezan, tout sa yo fè bon, paske nou menm nou toujou pè. Yo fè n pè. Yo gen tout bagay yo nan men yo. Yo gen komisè gouvènman pou ba w manda. Yo gen, kòman yo rele bagay sa yo, jij denstriksyon pou fè manda. Yo gen tout aparèy. Yo gen lapolis pou voye kraze kay ou, voye touye w. Yo gen lame. Yo gen gang. E plis yo gen Erik Prince. Yo fè n pè. Men si nou pa vle pèdi Ayiti nèt, nou pral oblije dejwe konplo sa a. E pou n dejwe konplo sa a, fò n bay tèt nou mwayen pou n dejwe konplo sa a. Fòk nou genyen 200, 300 nèg byen anfòm ki kanpe pou pwoteje Ayiti e defann Ayiti. Gen anpil moun ki di wi sa l ap ase. Mwen menm mwen konnen l ap ase. Mwen kwè e m klè nou kab sove Ayiti toujou. Li poko twò ta. Men fòk nou gen bon estrateji, fòk nou met tèt nou ansanm, fòk tout moun ki di yo renmen Ayiti a sispann bay tèt yo manti, sispann bay blòf, pran pòz yo renmen Ayiti nan bouch, epi refize fè okenn sakrifis pou Ayiti. Depi se pou plezi, depi se yon lòt bagay, tout moun la. Men depi ou tande se yon bagay pou Ayiti, pou yon batay serye, tout moun pè. Donk kounye a si n kontinye pè, n ap pèdi Ayiti nèt wi. Si n kontinye ap rale kò n dèyè, n ap pèdi Ayiti nèt wi. Donk Bertho, mwen menm mwen prè, mwen la, mwen bay pozisyon mwen, pwen de vi mwen. Ayiti pa gen lòt chans la kon lit ame kont sistèm sa. Vwala, e natirèlman, alò, gen de moun ki petèt kapab wè l konsa, e gen de moun tou nan kòmantè ke m ap gade swit avèk yon voice ke ou te sòti yè. E m wè gen de moun ki pataje, alò, ide sa tou. Gen de moun ki pran egzanp lan. Pa egzanp, nan peyi Boukina Faso avèk kapitèn Ibrahim Traoré, e yon militè ki te nan lame a, ki gen yon twoup ke l te responsab, misye te responsab operasyon tou sa. Misye te mennen batay ansanm avèk Paul Henri Damiba pou ke yo te pran pouvwa a. Enben, lè Paul Henri Damiba fin pran pouvwa a, misye wè ke misye, Paul Henri Damiba se youn nan pi gwo tyoul ke l vin ye. Misye rantre nan peyi a avèk asasen Thomas Sankara, ki se Blaise Compaoré. Kapitèn Traoré te fache. Anpil Boukinabe te fache. Anpil twoup misye an te fache tou sa. Enben, kapitèn Ibrahim Traoré te estime ke wout ke misye ap fè a, li p ap bon pou yo. Enben, misye te gonfle fòs li, li ta pral retire yon moun ke l te ede pran pouvwa ki se Paul Henri Damiba. Men, kòmandan Guy Philippe, gen anpil moun ki di, pa rapò avèk, alò, fason ke n ap gade sitiyasyon peyi a, kèlkeswa Ayisyen ke w pale, kèlkeswa kote l ye sou planèt lan, depi w pale avè l, yon sèl bagay ke l di w, se menm egzakteman sa w di an, ki se yon revolisyon. Tout moun wè se yon revolisyon k pou ta fèt. Fòk ta gen yon revòlt. Tout moun pataje opinyon sa, tout moun pataje ide sa. Men pa konsekan, sa ke w t ap di talè an, e se menm bagay la tout moun ap poze tèt yo kesyon. Ki kondisyon ki reyini, kòman l ap fèt? Paske pa bliye non, se kòmsi m ta di w tout moun wè bagay la merite fèt, men tout moun pa kreye kondisyon pou l fèt. Èske w konprann? Men, kounye a mentnan, gen de moun k ap poze tèt yo kesyon tou, oubyen ki kapab poze kesyon sa a. Èske, de manyè estratejik, paske meyè fason pou konbat yon sistèm le pli souvan, jan w konn, paske ou di l, ou di l petèt, èske yon moun ka jwe avèk sistèm nan, èske pa gen posibilite, si se yon pye ke w ka jwenn pou met anndan, nan met pye anndan an, e ke w jwenn sa pou w jwenn nan, kèlkepa pou batay kont sistèm nan. Paske anpil mouvman m wè k fèt, pa egzanp, si m pran egzanp, ann Afrik, tout sa m wè ki fèt ki reyisi, kòmandan, nèg yo se anndan yo ye. Sa vle di ke yo tou gen mwayen nan men yo. Se mwayen ke yo gen nan men yo, enben jisteman yo repliye ansanm avè l, enben kèlkepa yo vin kanpe anfas sistèm nan ansanm avè l. Pa egzanp, genyen nan peyi Gabon avèk jeneral Clotaire. Jeneral Clotaire, e jeneral lame a, ok, prezidan an swadizan fè l konfyans, e fanmi prezidan ap dirije peyi an pandan plis pase 20 tan, yo ap fè koripsyon sou tout fòm, enben gon kote ke misye rive, misye estime ke wout ke Gabon ap pran an, li pa ka kontinye pran l, misye deside, enben, fè koudeta a, misye mete prezidan atè, misye pran arete tout fanmi an nèt, ok, ki t ap fè koripsyon, e lè y al lakay yo, volim lajan ke yo jwenn an kach lakay moun sa se yon bagay ekstraòdinè. Pa egzanp, Gine Konakri, avèk jeneral Mamadi Doumbouya, Kolonèl Mamadi Doumbouya, li fè menm bagay la. Se anndan li ye, li gen zam nan men l, ok, li repliye avèk zam ni an, epi l afwonte sistèm nan. Li mete, enben, prezidan an atè. Nan peyi Senegal, alò, padon, nan peyi Mali, avèk kolonèl Assimi Goïta. Assimi Goïta estime ke wout ke nèg yo ap fè avèk peyi a, yon kesyon bagay pou sistèm politik tradisyonèl, ke se Lafrans k ap dirije tout peyi sa yo nèt, enben mesye yo repliye, enben yo frape, yo mete pouvwa atè. Men jodi a peyi an ap pran direksyon pou ke l pran. Genyen Niger avèk jeneral Tiani, se menm bagay lan. Epi nou te pran Boukina Faso deja, se menm bagay la. Men ou wè anpil lòt peyi an Afrik anvi ale nan menm vwa sa. Pa egzanp, Senegal la, gon bagay k ap bouyi antre Sanko e Diomaye Faye, ou santi kèlkepa militè yo kapab bay yon frap yon ti tan, yon ti tan k pa two lwen. Paske wout ke misye pran avèk peyi an la, ou santi moun yo fache nan peyi Senegal. Men mentnan, èske pa gen lòt posibilite, kòmandan? Paske Ayiti, jan l ye la, sistèm nan, l ap aji avèk yon britalite ekstrèm kont nou. W ap wè ke yon prezidan de la Repiblik eli demokratikman, alò fason li te antre nan sistèm nan k rantre avèk prezidan Jovenel Moïse, enben 15 oktòb 2019, w ap wè prezidan Jovenel Moïse, deside fon bak, li pale e li kanpe anfas sistèm nan. Malerezman, li pa t nan dimansyon ou menm e lòt jeneral sa m sot pale la a. Li kanpe, li kanpe nan fason l kanpe a, l ap pale, men l pa frape nèg yo. Li pa frape nèg yo fizikman oubyen li pa met zam sou nèg yo. W ap wè ki britalite ekstrèm ke nèg yo rive asasine prezidan an andedan chanm lakay li, kòmandan. Men m wè, tout fason ke m vire sa k gen la, kòmandan, pa rapò avèk konpòteman ayisyen, konpòteman polisye, polisyè, militè, ajan BSAP nan peyi Dayiti, m wè meyè fason pou nou konbat sistèm nan, fòk ou gon pye anndan sistèm nan. M pa konnen ki lè estrateji, paske gen anpil bagay m wè k ka fèt. Paske li posib la pou l fèt. Nèg yo trè vilnerab la kote m ap pale avè w la. Yo gen pouvwa san pouvwa. Ou ban m plizyè egzanp an Afrik, e se vre. Trè byen. E se vre. La men w ap pale de nèg ki gen konsyans politik. E w ap pale de Burkina Faso li menm ki te gen tout eritaj Thomas Sankara, ki li menm te di on militè san fòmasyon politik se on kriminèl. Li kab tounen on kriminèl nenpòt ki lè. Men an Ayiti nou anfas on polis nasyonal ki san konsyans politik kòm enstitisyon. Ankò yon fwa, chaje bon polisye wi. Men kòm enstitisyon, moun k ap dirije polis yo, se yon ekip nil, ki pa janm li okenn liv, san konsyans politik. Paske m pa kwè yon nèg la te kab kòmandan lapolis pou pa wè peyi a bezwen yon chanjman. Peyi a bezwen yo pou ta fè yon mouvman. Tankou jan w sot pale l an Afrik la. Oubyen nan lame Dayiti. Nèg yo san konsyans, nèg yo tèlman pè, nèg yo tèlman tchoul blan an, nèg yo te, bon blan tou anvan l ba yo pòs sa yo, blan asire ke se tchoul yo, se restavèk yo. Ou pa kab on seri de pòs an Ayiti si w pa restavèk sistèm nan. Donk dè lò kounye a li vin difisil. Ou konn depi ki lè m ap mande on kòmandan on inite espesyalize pou l fè ladiferans? E m si ke pèp la t ap swiv li. Mwen menm m t ap swiv li. Nou tout t ap dèyè do l pou nou bakòp li. Men pa gen youn non k ap pran chans. Pa gen youn ki renmen Ayiti ase pou fè sakrifis nèg sa yo pran. Paske lè Traoré al eseye fè l, si l echwe, se prizon, se kraze, se brize wi, si l te echwe. Lè Goïta fè l, se t ap menm jan an wi. Tout nèg ou di yo, se chans yo pran sou lavi yo paske yo renmen peyi yo ase pou yo riske tout bagay. Men se pa sèlman konsa tou nèg fè revolisyon oubyen nèg pran pouvwa. Fidel Castro pa t anndan. Fidel Castro pa t gen yon grenn pye anndan. Dayè l debake ak 80 konbyen moun, tout mouri nan debakman an, yo 12 ou 13 sèlman ki sove. Men konstans yo, estrateji yo, pèmèt yo siviv 2 zan nan Sierra Maestra a, jiskaske yo rive yo pran pouvwa a. Donk wi pouvwa a te kab fèt si n te gen yon polisye, yon kòmandan lapolis, yon inite espesyalize, yon kòmandan lame ki te pran konsyans, de twa grenn nèg, epi yo fè l. Nou tout t ap dèyè l. Mwen menm m t ap dèyè l, tout pèp la t ap dèyè l, tout pèp la t ap dakò. E blan pa ta ka di anyen. Ankò yon fwa se pou yo sispann pè blan. Blan pa ka di anyen. Se enterè Ayiti n ap defann. Lè Etazini ap defann enterè Etazini, li pa bonbade 186 ti elèv, 14, 15 an, jenn fanm. Lè Etazini ap defann an Iran, lè l ap defann enterè l, li pa bonbade yon lopital, li tiye 4000 timoun an Irak. Lè y ap defann enterè Etazini e Lafrans, yo pa tiye prezidan Kadafi an dirèk devan tout moun tankou yon chen. Lè y ap defann enterè peyi yo, yo pa kraze Siri, yo pa kraze Afganistan. Donk pèp sa a yo, yo menm, yo toujou asire yo kab fè nenpòt ki sa yo vle pou enterè peyi yo. Men nou menm ann Ayiti, anvan pou nou fè sa n sipoze fè pou enterè peyi n, n ap mande n ki sa moun sa yo ap di. Se menm moun sa yo k lage n nan chenn nan, se ki te mete n nan chenn nan, menm moun sa yo k ap oprese n, menm moun sa yo k fè nou pa kab viv an pè okenn kote dan lemonn e menm nan peyi nou. Alò kounye a la pou chak fwa n ap pale de yon solisyon, pou n ap poze tèt nou kesyon, ki sa moun nan pral di? Ann fè sa n gen pou n fè aprè n a wè ki sa yo vle di. Yo di y ap kraze n, y ap brize n, ann eseye. E mwen menm tout eksperyans mwen fè nan batay, se ke blan ap negosye ak venkè a kanmenm. Se konsa l toujou fèt. Depi yo wè pèp la kapote, depi yo wè pèp la avè w, y ap ansanm avè w. Mwen menm an 2004, Colin Powell te kanpe, l te di, vye gang sa yo, vye nèg sa yo, yo pa kab met Aristide atè. Paske l t ap defann kòb ke l te gen nan sekirite, lajan sekirite ki t ap bay Aristide sekirite. Lè m te reponn li, e sa ou ka al gade achiv yo wi, pou m di l nou menm nou pa gen okenn lòd pou n pran nan men Washington. M p ap fè fèt mwen ak Aristide e m ap rantre Pòtoprens. Yo pa t oblije pran nèg yo al avè l. Aprè yo pa vin la, si se pa t trayizon nèg ki te ansanm avè nou yo pou al siyen yon akò tripatit, peyi a pa t ap jwenn wout li. Donk nou menm Ayisyen fò n aprann ke nou menm sa n gen pou n fè Ayiti a se pou n fè l. Ann pa okipe moun k ap vin di nou sa blan an pral di wi nan monn demokratik. Ki demokrasi? Jan y ap kraze Gaza la e demokrasi? Jan y ap kraze Liban, Beyrouth, se demokrasi? Jan tout timoun sa yo ap mouri an Ikrèn ou an Risi, se demokrasi? Jan Ayisyen ap mouri grangou la, jan n pa ka jwenn travay, jan y ap imilye n toupatou, Sendomeng, Chili, Brezil, Etazini, tout kote. Sa se demokrasi? Donk antouka, mwen espere, mwen m dakò avè w, li t ap pi bon si n te jwenn yon moun anndan, li t ap pi fasil. Men si n pa kab jwenn moun anndan, nou kab fè l pou kont nou, jan Fidel Castro te fè l la, jan plizyè lòt revolisyonè fè l. N ap chèche mwayen, n ap jwenn mwayen. Vwala, e alò toujou palan de anndan, paske se de estrateji, bon, petèt se sèl mwayen nou genyen pou nou di l, e genyen, e se grav sa m pral di la tou wi. Bon, men definitivman m p ap di l jan l ye paske se yon verite absoli ke l ye. Definitivman kòmandan m wè caricom devni yon aktè politik ayisyen. Se kankou m ta di w se Moïse Jean Charles avèk pitit Desalin. Se kankou m ta di w se Claude Joseph avèk Ede. Non, se vrè, men fò m di l. Depatman Deta. Depatman Deta se yon aktè politik li ye an Ayiti. Non, men sa k pase kounye a, paske pa bliye, pou m pèmèt mwen avanse, e mwen sonje sou Martelly, sou Aristide, alò sou Préval, te gen Core Group. Men Core Group lan kounye a, li santi li dekriye, paske pa bliye non, m wè ki estrateji ke yo devlope. E sa k koz mwen menm mwen aprann de yo anpil kòmandan, ki koz mwen di, ou wè li fasil pou yon nèg glise kò w epi w chavire sa k gen la a. Paske yo gen estrateji pa yo, yo avanse. Yo estime ke, enben Core Group lan li dekriye. Les ambassades, imajine w, mwen se pou la premyè fwa m wè sa. E lè m al gade nan tout peyi kòmandan, se sèl Ayiti m wè les anbasadè federe. Kòmsi m ta di w gon federasyon des ambassadeurs. Èske w konprann? Yo rele tèt yo Core Group. An Dominikani m pa wè bagay sa ditou. Pandan se tan Dominikani gen plis reprezantan etranje nan peyi yo an. Pa gen bagay konsa ditou. Men, m te wè yo fòme Core Group. Core Group la, li te vin yon aktè politik tèt chaje. Kòmandan dèfwa yo deside, wi sa di m pale nan non tout kò lan. Sa di konsa gen seksyon politik anndan kò lan. Sa di gen seksyon diplomatik anndan kò lan. Sa di gen seksyon sosyal, kiltirèl anndan kò lan. Se yon bagay tèt chaje. Li te vin yon enstitisyon nan peyi Dayiti. Yo bay pouvwa, yo retire moun opouvwa. Men finalman, yo vin wè yo tèlman, nou tèlman pale de yo, nou vin konprann yo, yo vin dekriye, nou vin manke yo dega anpil. Ebyen ki sa k pase? Yo vin fè bak kòmandan. Mwen lè yo fè bak, epi yo vini avèk yon bagay ki rele caricom. Yon seri de ti peyi ki gen 33 moun, sa k gen 25 moun, sa k gen 67 moun, sa k libere an 1960, ok, sa k gen 62 depi yo lib, sa k toujou anba kontwòl yon seri de lòt peyi, se yo menm ki chita, enben k ap bay dikte. Men lè m gade m wè, e sou, m kapab di an 2024, Lè prezidan Biden potko ale, kiyès mwen wè ki t al chita avè yo? Se sekretè deta ameriken alepòk ki se te Antony Blinken. Antony Blinken fè yon deklarasyon e antanke diplomat alepòk. Lè sa m te pran sa, m te dekòtike l e m te wè sa tou avèk de moun ki gen yon ide klè nan kesyon diplomati. Nan diplomasi, padon. E diplomat lan di konsa ke se pa yo menm ki ta dwe chita pou deside sa k gen la a. Li di se Ayisyen ki ta dwe chita pou deside sa k gen la a. Men pa konsekan, pa rapò avèk sitiyasyon an, yo oblije chita pou yo fè l avèk Ayisyen. Kòmandan se gade m gade m wè, e nan, pandan ke kout bal ap pete nan peyi Dayiti, Ariel pa ka rantre, popilasyon nan lari, e mouvman kote lanse kèlkepa tout sektè pran l, enben, tandans la vanse, teritwa a on ti jan cho pou Ariel. Enben, gon gwoup nèg ki chak nèg resevwa yon zoom, resevwa yon link zoom sou telefòn yo. E se pi, se bagay m vle pèp la raple yo. An 2024, nèg yo pran pouvwa atravè yon zoom konferans. Kankou m chita la, m voye yon link bay kòmandan Guy Philippe, kòmandan Guy Philippe chita Pestel epi l monte sou li, epi nou dyaloge. Men kòman nou pral pran pouvwa an Ayiti. Epi nou deside, e nèg yo, menm sistèm sa k t ap konbat Jovenel Moïse pandan 4 an 5 mwa, nèg yo wè ke fòk yo pran pouvwa. Men pou yo pran pouvwa, yo pa ka antann yo sou yon moun. Yo deside se 9 moun ki pou prezidan. Nan 9 moun sa yo, bon, yo te anvizaje kòmandan Guy Philippe tou alepòk, kòmandan Guy Philippe te ka gen yon moun anndan kòm prezidan. Èske w konprann? Yo te anvi pran kòmandan Guy Philippe. Jisteman. M te di non, e m te di popilasyon poukisa m di non. Vwala. Kòmandan Guy Philippe te rejte òf sa kategorikman. Li te di l p ap mache. Mwen menm sonje w te di sa ouvè.